Depi kèlke ane, anpil Ayisyen ap kite peyi yo pou afè pa bon, genyen ki kite pou kriz ekonomik ann Ayiti, genyen ki kite l pou politisyen ka mal fonksyone avèk pèp la. Gen anpil ki kite l paske yo pa ka jwenn yon travay ann Ayiti, e genyen ki kite l pou pwoblèm mistik, pwoblèm familyal. E genyen ki kite l paske yo vle kite ann Ayiti, paske yo pa wè pa gen yon pòt soti, meyè fason an se kite Ayiti pou y al viv lòt bò dlo, swa Repiblik Dominikèn, swa Ozetazini, swa an Frans, swa Gwadloup, swa Brezil, Chili, Giyàn Angle. Nan dènye tan sa, gen anpil moun ki toujou ap pèdi vòl yo lè yo pral vwayaje, swa pou yon pwoblèm papye, swa pou yon pakèt dosye, swa pou yon pakèt bagay yo pote nan malèt yo ki pa otorize pou pase nan èpòt la. Nan videyo sa jodi a, m pote 10 bagay ou pa janm dwe bliye pou w kapab vwayaje trè byen. Si w deja renmen ide videyo a, m envite w ba videyo a yon like. E si w potko janm abòne avèk chanèl la, mwen envite w fè sa kounya. M ap pwofite di tout nouvo abòne m yo mèsi anpil paske ou chwazi chanèl sa pou kapab ede l avanse, ou chwazi abòne, ou pataje, ou kòmante, ou like videyo m yo, m di nou mèsi anpil. E ou menm ki potko janm abòne avèk chanèl la, mwen envite w pou kapab abòne. Lè ou abòne, ou ankouraje nou fè plis rechèch pou n kapab pote enfo pou ou menm. E depi w abòne avèk chanèl la, se ke ou renmen sa n ap fè a e ou vle antre nan fanmi an. M mande w pou mete w alèz, paske ou lakay ou, ou mèt mete w alèz. Tout kesyon ou genyen pou w ta poze, ou kapab poze l nan kòmantè a. Pa bliye, videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo, agence de voyage. Si w ta bezwen yon biyè davyon, òganize vwayaj ou, ou kapab antre an kontak ansanm avè yo. Yo vann biyè a bon mache, yon ti kras kòb, bagay ou pa t ap janm panse, ou kapab jwenn pi bon biyè a bon mache nan men yo, pou w kapab vwayaje alèz. Pa bliye, non pa m se Love Black, otreman di Black Love. Mwen renmen nou anpil paske nou gade videyo yo, e m envite w pataje videyo a pou plis moun kapab wè videyo a e ede chanèl la grandi pou l kapab vin yon gran chanèl, e konsa w ap fè pati moun ki ede chanèl la avanse anpil. San n pa pèdi tan, ann antre nan videyo a byen vit pou kapab konnen 10 bagay ou pa janm dwe bliye lè ou pral vwayaje. Nimewo 1, se dokiman idantite w. Dokiman idantite w se ou pa janm dwe bliye sa. Se youn nan premye bagay ou dwe toujou verifye avan ou kite lakay ou. Se pyès idantite w. Si ou bliye dokiman idantite w, ou gen chans pèdi vòl ou lè w rive èpòt la. Kòman ou kapab pèdi vòl ou? Lè ou rive a yon dat nan èpòt la, kounye a tan pou retounen lakay ou, selon kote w ap soti lè w ap vwayaje a, avyon an ap gentan ale kite w. Paske ou gen yon lè pou fè tchèk ou pou kapab asire ke w ap vwayaje. La, si ou rive èpòt la, ou pa wè paspò w, la ou gen chans pèdi vòl ou e menm arive pèdi tout lajan w nèt. Yon pyès idantite se meyè fason se paspò w oubyen pèmi kondwi w, se sa k obligatwa se paspò w pou asire lè w ap vwayaje. Mwen konseye w toujou fè kopi premye paj paspò w kenbe nan men w oubyen fè kopi paspò a voye l sou email ou epi ou save li sou email ou, konsa pou plis asire. Nimewo 2, se biyè davyon. Biyè avyon se youn nan pyès ki enpòtan anpil. Lè w al achte biyè w, ajans lan ap ba w yon resi, l ap ba w yon papye, l ap soti biyè a pou ou kòm yon resi, epi l ap ba ou l pou w ale èpòt la ansanm avè l. Poukisa w toujou bezwen papye sa? Pa egzanp, si yo tape non w, yo pa wè biyè w la moute èpòt la, sa nan papye a gen yon kòdigo, yo kapab pran nimewo sa epi yo tape l lè w rive nan biwo konpayi ke w ap vwayaje a, epi y ap tape l, epi y ap di moun sa gon rezèvasyon ki aktiv, ki konfime e moun sa kapab vwayaje. Se konsa pou yo kapab idantifye si biyè w la konfime. Sa depan de ki konpayi ou pral vwayaje ansanm avè l la. Gen konpayi ki vrèman ki yon ti jan strik lè w ap vwayaje ansanm avè yo, li egzije w pou kapab gen papye sa nan men w. Lè w al achte biyè w, toujou m konseye w pou toujou mande ajans lan yon papye biyè a. Si e sou entènèt w achte l, y ap voye l pa email ba ou. Si e nan yon ajans, y ap voye l pa email ba ou. Se online w achte l. Pa egzanp, nou Brezil, si w achte yon biyè nan men nou ou an Ayiti, n ap voye l pa email ba ou oubyen pa WhatsApp. Ou ka Black Star ap voye l pou ou konsa. Epi Black Star ap jere tout bagay ou byen òganize pou kapab vwayaje trè byen. Nimewo 3, se dokiman vwayaj e viza. Pa egzanp, yon moun ki pral vizite yon peyi, se dokiman vwayaj yo ki vrèman enpòtan. Kisa ki dokiman vwayaj? Pa egzanp, moun ayisyen ki prale Giyàn Anglè pou yo antre Brezil la, paske se pa yon viza ou genyen. La, li mande yon biyè ale retou pou gen nan men w, epi avèk yon rezèvasyon otèl. Pa egzanp, si w prale ann Ewòp, ann Ewòp avèk plizyè lòt peyi toujou, selon kritè peyi a, fòk ou gen yon lèt. moun ki envite w pou vin lakay li a pou l voye ba ou yon lèt de otorizasyon epi avèk yon viza ki valib, si peyi a mande w viza, fòk ou gen idantite sa nan men w. Si w pa gen idantite sa yo nan men w, ou sera pèdi vòl ou. Gen peyi tou y ap kite w pran avyon an, men lè pou pase nan imigrasyon, ki kote w ap rive a, la ou gen chans pou kapab depòte. Paske gen anpil Ayisyen ki depòte konsa, san dokiman sa yo. Lè w ap vwayaje nan yon peyi kòm touris, menm si w konnen ou p ap retounen, fòk dokiman sa yo nan men w, revèzasyon otèl, oubyen si peyi a mande yon lèt, moun ki nan peyi pa resevwa w la, fòk li voye yon lèt ki valib pou ou, e yon biyè ale retou. Sa se nimewo 3. Nimewo 4 se chajè telefòn ou oubyen chajè òdinatè w. Si w ap vwayaje, fòk ou konnen nan moman tout moun itilize yon telefòn pòtab. Fò pa pran telefòn nan, fò chonje chajè telefòn ou si w ta bezwen chaje l, si li vin dichaj nan avyon an, epi pa bliye kamera w tou, paske depi se vwayaje, se touris, w ap wè bèl bagay, w ap anvi fè foto, e pou kapab fè foto pou lage sou Facebook. Pa bliye pou pran chajè telefòn ou pou chaje telefòn ou nan avyon an, paske l ap dichaj. Sa ou pa sipoze bliye l. Nimewo 5 se mwayen de pèyman. Lè yon moun ap vwayaje, li obligatwa pou kapab itilize plizyè mwayen de pèyman, tankou kat de kredi, epi kont an bank ou, epi fò kapab itilize tout mwayen de pèyman sa yo. Pa egzanp, si ou pote yon lajan, li vin pèdi, ou gen kont an bank, yon katon kredi nan men w, e ou kapab itilize katon kredi sa. E ou sipoze pote yon katon kredi e yon lajan, ou pote yon ti lajan likid tou nan men w. Paske men konseye w pa janm pote lajan nan yon malèt ki prale anba avyon an. Paske gen anpil moun ki pèdi lajan konsa, toujou pote lajan swa nan pòch ou oubyen yon valiz ki ap nan men w. Nimewo 6, se medikaman. Medikaman, souvan, anpil moun, lè yo ann Ayiti, yo konn di yo gen mal machin. Lè y ap moute machin pou la premyè fwa, yo konn gen mal machin, yo vomi, yo gen tèt fè mal, gen ki dòmi. Tout moun gen yon sitiyasyon ki vrèman konplike lè y ap vwayaje pou la premyè fwa. Men se pa tout moun ki gen pwoblèm lè y ap vwayaje pou la premyè fwa. Sa ki vrèman enpòtan se pote yon medikaman nan valiz ou, swa yon konprime oubyen yon parasetamòl ou kapab pote nan malèt ou. Si w ta gon malalèz, ou ta gon tèt fè mal, ou pa santi w byen, ou kapab bwè yon konprime, sitou moun k ap fè wout pa rakèt yo. Men se pa tout medikaman ki otorize pou kapab vwayaje ansanm avèk yo. Si w depan de peyi ou prale a, sa vrèman enpòtan anpil. Fò w verifye ki tip de medikaman yo otorize pou kapab anbake nan avyon an, pou kapab vwayaje vrèman alèz. Sitou lè yon moun pral Ozetazini, kote lopital vrèman chè, lopital ki pa gratis, li enpòtan pou kapab pote yon ti konprime nan malèt ou, menm si li pa anpil, si w ta gon tèt fè mal, ou ta gon fyèv ki pran w, ou ta bwè toujou, toutotan ke ou poko rive lakay ou, ou gon ti konprime ou kapab pran pou w kapab santi w trè byen. Nimewo 7, se gid de vwayaj yo. Gen anpil moun ki renmen li, yo kapab pote yon liv oubyen yon nenpòt bagay, yon òdinatè pou kapab distrè w pandan tout tan w ap fè w ap vwayaje yo. Se touris ou pral fè, se 8 jou ou pral fè. Li enpòtan pou kapab pote yon liv ki se gid de vwayaj ou, yon òdinatè pou kapab itilize, yon biyè. Gen plizyè tip de gid oubyen ou se touris ou pral fè nan peyi a, ou kapab rezève yon gid pou kapab al montre w lye touristik yo, pou kapab konnen plis de peyi ou pral vizite a. Nimewo 8, se meteo. Meteo, kisa li ye? Se yon tip de bagay ou kapab kontwole tanperati kote ou prale a oubyen tanperati kote ou ye a. Chak fwa ou leve le maten, ou wè si ap gen lapli oubyen si pap gen lapli. Li enpòtan si w ap vwayaje nan peyi pou la premyè fwa, ou pral fè touris, fòk ou kontwole meteo peyi a. Si dèfwa peyi a ka fè frèt anpil, se glas k ap tonbe, epi w achte biye w ale lòt bò sa, w al fè touris, m pa kache di w, w ap vrèman regrèt anpil lè ou pa kontwole meteo tanperati kote ou prale a, destinasyon kote ou prale a. Fòk ou kontwole meteo. Nimewo 9, se minit. Ou pa dwe rive dènye minit nan èpòt la. Ou pa dwe rive a la dènye minit nan èpòt la, sinon w ap pèdi vòl. Ou sipoze soti lakay ou 3 zèdtan davans pou kapab èpòt la. Gen moun ki gentan, si y ap vwayaje nan 5 è apremidi, depi 8 è nan maten yo gentan èpòt la. Ou sipoze gentan rive èpòt la 3 zèdtan davans pou kapab pa pèdi vòl. Si w rive a la dènyè minit, ou gen anpil chans pèdi vòl ou. Paske avyon fin anbake, avyon se chofe l ap chofe pou l kapab vole, avyon pa pral kanpe pou l pran w. Lè sa, ou pèdi vòl ou e menm arive pèdi lajan ou te achte biyè a. Nimewo 10 se bagaj. Bagaj se malèt ou. Lè w ap vwayaje, li enpòtan pou kapab achte yon bagay pou kapab mezire malèt ou konbyen kilo li peze. Pa egzanp, si avyon an di konsa, ou gen 23 kilo, ou pote 23. 2024, lè sa ou pral peye yon pakèt kòb anplis. Li enpòtan pou kapab peze malèt ou pou wè ki kantite kilo li peze, epi avan w ale èpòt la avè l. Toujou lè w achte biyè w nan men ajans lan, toujou di konbyen kilo mwen dwe pote nan èpòt la, konbyen kilo malèt mwen dwe ye pou m pote malèt mwen nan èpòt la pou l pa depase l. Oubyen si li pa depase l, si pa egzanp yo di konsa se 23 kilo dwe pote, ou pote 10 kilo, lè sa ou ba avyon pakèt avantaj. Ou ka achte yon aparèy pou kapab kontwole konbyen kilo malèt ou peze pou rive l nan limit lan. Dèfwa, anpil moun fè erè, lè yo mete anpil bagay nan malèt la, yo wè l lou, yannik nan tèt yo, yo di konsa li depase kilo a. Non, dèfwa ou ka mete l ou wè l lou, men l poko rive kilo avyon an otorize w pou pote a. M ap di nou tout mèsi ki te pran tan nou, tout tan nou nèt pou n te kapab gade videyo sa. E ou menm ki potko janm abòne avèk chanèl mwen an, m envite w pou w abòne avèk chanèl la. Konsa w ap ede nou avanse plis e w ap fè pami moun ki ede chanèl sa grandi. Pa bliye non pa m se Love Black, otreman di Black Love. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò trè byento. Tchaw tchaw tout moun.